Premye ak meyè viktwa on moun ka fè nan vi an, se lè ou se mèt tèt ou. Pou mèt tèt ou nan vi an, ou dwe disipline tèt ou. Disiplin, se kapasite ou genyen pou fè bagay ke w dwe fè, kit ou santi w byen, kit ou pa santi w byen, men ou fè l. Lòske ou devlope disiplin lakay ou, li ba ou garanti pou ke ou pase tout obstak ki kanpe devan w nan vi an pou w reyalize vi w. Kapasite pou pratike disiplin, se rezon reyèl sa a ki pèmèt anpil moun yo fè siksè nan vi an. Lòske ou pratike disiplin lakay ou, li pèmèt ke ou mèt tèt ou, ou kontwole tèt ou, ou vin renmen vi w e ou vin bay tèt ou plis valè. Plis ou pratike disiplin, se plis ou grandi nan vi an, se plis ou genyen respè, e se plis ou genyen fyète de tèt ou. Lè w pratike disiplin, li pèmèt ke ou gen yon meyè imaj nan vi a. Ou panse yon lòt jan, ou vin genyen plis kapasite de pozitivite lakay ou. Se sa fè, nou menm k ap viv nan vi an, anpil fwa nou fè bak, anpil fwa nou tonbe, se paske nou manke pratike disiplin. Vrè kle pou fè siksè nan vi an, li rele disiplin. Disiplin, li pèmèt ke ou genyen karaktè. Li pèmèt ou pran reskonsabilite w. Li pèmèt ke ou gen yon plan pou lavi w. Li pèmèt ke ou mennen yon vi ekselan. Ou gen kouraj. Disiplin ba ou sa ki rele pèsistans. Avèk disiplin, w ap fè travay ou byen. W ap gen yon kapasite de lidèchip. Disiplin ede nou pou nou konn kòman pou nou maksimize tan. Disiplin ede nou pou nou rezoud pwoblèm. Ak disiplin, nou an jwa. Nan disiplin, nou jere sante pèsonèl nou, fanmi nou, zanmi nou, lajan ki nan pòch nou. Ak disiplin, nou genyen lapè nan lespri nou. Se sa k fè, anpil fwa nou tonbe, se paske nou pa genyen disiplin. Men lè nou konnen ke disiplin se kle ki pou fè nou fè siksè nan vi an, nou dwe kreye tout mwayen pou nou pratike l. Ou bezwen disiplin. Mwen bezwen disiplin. Nou tout, nou bezwen disiplin si nou vle fè pwogrè nan vi a. Pa bliye, abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent, follow Désir Innocent sou Facebook, Twitter ak Instagram.